des éléments de réponse pa rapò avèk jan Moïse ap atake m nan dènye jou sa yo. M ap raple pou tout moun, Pierre Renel, maten an m ap pale nan yon sikonstans ki vrèman difisil e kontre mwen menm, paske m pa panse ke moman an mande aske pou ke se zen pou nou ta fè an sou plas piblik, pale bagay ki p ap itil popilasyon an anyen. Okontrè, se de bagay ki pou ta ede peyi a avanse, mande kòman n ap soti nan kriz sa nou ye jodi an, pale de kesyon dyalòg e yon dyalòg sensè, se sa yo pou nou ta pale nan moman an. Malerezman, Moïse se pa konsa l wè bagay yo, se yon ti komik ke l ye, chak jou e se nan sa l fè lavi l sèlman, nan detwi moun, pale bagay li pa bezwen, mete animasyon politik, se sa sèlman Moïse fè nan vi li. M ap raple pou tout moun, Pierre Renel, pa rapò avèk bagay Moïse ap di yo, maten an mwen te vle pote yon eleman de repons pou m di poukisa Moïse ap atake m. E dezyèmman ankò, tou pwofite pote yon demanti fòmèl pa rapò avèk kèk rimè aktè, kèk politisyen ap di melanje avèk kèk jounalis ap di de mwen nan dènye tan ki sot pase la yo. E lòt bagay mwen te vle fè tou, mwen te vle mete moniman sa yo rele Moïse Jean Charles la kanpe pou tout moun konnen kiyès ki Moïse Jean Charles. M ap di pou tout moun ki ap fè politik nan peyi Dayiti e ki konnen m osi lontan e ke mwen gen anviwon 25 a 30 an depi m ap fè politik nan peyi sa. E lè m te kòmanse fè politik Pierre Renel, mwen te gen 17 an. Mwen te gen 17 an, sa vle di tout moun ki la ka detèmine pou wè ki laj ke m genyen. Si m kòmanse, si m gen 25 a 30 an depi m ap fè politik, m te kòmanse a 17 an. Premye kote m kòmanse fè fòmasyon politik mwen se PLB ki te yon pati politik. E lòt òganizasyon ki te kòmanse fòme m nan kesyon jan se Lig Pouvwa Fanm. Mwen soti nan PLB, de PLB ki vin transfòme an Lespwa, kote ke m te rankontre Moïse Jean Charles ki te kamarad mwen, kavalye pòlka mwen jan moun yo te di alepòk, ke m t ap fè politik ansanm avèk li, pase bon règ tan ansanm, n ap pase mizè ansanm, dòmi tèt o pye oubyen an bon kreyòl, dyòl nan bouch jan granmoun yo konn di a. Se te moun sa ke m te ye ansanm avèk Moïse. Jounen jodi an, menm si dizan aprè nou pa rankontre, nou pa fè politik ansanm, men m pa t panse sa t ap vle di ke pou Moïse ap eseye pou l detwi mwen. Paske Rosemila pa yon kriminèl, Rosemila pa nan tèt eskadwon lanmò, Rosemila pa polisye, m pa gen pyès relasyon ansanm avèk polisye. Moïse Jean Charles ke n ap pale jounen jodi an. Moïse di konsa ke mwen gen, mwen nan tèt yon eskadwon lanmò. M ap raple w Pierre Renel, atak sa yo se pa jodi an y ap vini sou mwen. Sa gen 1 an depi m te fè yon operasyon. Se rete m rete pandan m Ozetazini, yon jounalis ki dèyè WhatsApp ou dèyè Facebook di ke mwen fou nan lakou Miami, se kouri m ap kouri, se kenbe yo kenbe m. Alòske lè sa a, li di m ap rele Jovenel, Jovenel, Jovenel. Jovenel te fèk mouri. Alòske lè Jovenel mouri, mwen menm mwen te sou kabann lopital byen mal, m pa menm konnen lè Jovenel mouri. E yo pa t menm lèse m konnen si Jovenel mouri menm. M ap raple w ankò, kèlke tan aprè lanmò Jovenel, kèlke tan aprè yo fin di sa, pandan ke m nan otèl Montana, nan yon rasanbleman ansanm avèk yon òganizasyon ki rele RAMSA, ki se Rasanbleman Madan Sara, mwen aprann ke gen yon moun ki di m, men yo wè sou Facebook, yo di yo bloke m Tigwav paske m t al enstale yon majistra. Mwen pa minis enteryè, mwen pa direktè jeneral, kòman m fè m pral enstale majistra nan Tigwav? Sa a se lòt atak ke y ap fè sou mwen toujou. Pou yo kontinye fè atak sa yo, m panse se yon okazyon y ap fè pou ke yo ka rive, kòm yo konnen mwen pwòch yon gouvèneman, e mwen menm m ap di Moïse Jean Charles, nan gouvènman l ap pale a, li plis ka gen enfòmasyon de zak lapolis fè, de arestasyon lapolis fè, paske se li menm ki gen minis nan CSPN. Se Moïse ki gen minis nan gouvènman. Se Moïse ki ka bay eksplikasyon de zak lapolis fè, paske mwen m pa polisye, m pa gen relasyon avèk pyès polisye. Moïse di ke gen yon gwoup WhatsApp ki gen polisye sou li, ki di ke yo pral tiye yon moun paske moun nan di pou popilasyon an mache pran tout polisye. M pa sou gwoup WhatsApp, m pa nan gwoup WhatsApp ansanm avèk polisye, m pa rele Frantz Elbé, m pa konnen poukisa Moïse ap pèsekite m konsa. E mwen menm m ap di pou tout popilasyon an jodi a, youn nan rezon ke m konnen Moïse ap pèsekite m nan, se paske nou gen yon zanmi komen, Moïse te di zanmi an pou m rankontre ansanm avèk li pou nou retounen travay ansanm ankò nan politik. Drôle de coïncidence, nan moman Moïse mande pou m rankontre ansanm avèk li a, nan moman sa, m te isit Ozetazini paske m te retounen pou kesyon medikal. M pa gen chans pou m rankontre ansanm avèk Moïse. E depi lò, Moïse ap pèsekite m du fait ke m pa rankontre ansanm avèk li. E m kapab di w ankò, youn nan rezon pou Moïse rive sou gouvènman oubyen sou premye minis lan, se atake m. M ap di Moïse bagay sa yo pa alamòd ankò. Jan jounalis lan te di yè sou antèn Radyo Karayib lè l t ap pale ansanm avèk Moïse lan, Se defo yo sa, antre nan mòg, pran kadav, simaye nan lari, epi di ke gouvènman ap pèsekite yo. M ap di Moïse bagay sa yo p ap rive sou mwen. Paske mwen menm, pèsòn moun pa konnen ke m se kriminèl. M pa janm patisipe nan anyen wong nan peyi sa. Mwen pa janm patisipe nan anyen dwòl nan peyi sa. Se Moïse Jean Charles pito pou n ta poze kesyon. M pa konnen Pierre Renel si w ap note kesyon sa yo pou mwen. Lè Moïse Jean Charles ta gen chans pou l retounen sou Radio Caraïbes ankò, pou ta poze l kesyon sa yo pou mwen. E sa m ap di a, si yon moun vle, ou ka fè egzèsis lan kounye a la. Ale sou Google, tape non Rosemila Sainvil Petit Frère, kriminalite e dwòg. W ap wè zewo. Fè menm egzèsis la pou Moïse Jean Charles, kriminalite e dwòg, epi n a wè kisa nou jwenn. Mwen menm, mwen pa gen grenn zanno m lakay òfèv. Se Moïse Jean Charles ki pou ale pou l retire bagay sa yo ki sou do l la. Nan fritay Moïse rantre jodi an, li bezwen moun ki pou rantre nan fritay la ansanm avèk li. Mwen m di Moïse, m p ap pran kou la ansanm avèk li. M p ap manje pwa, m p ap ba l apire. Se pou Moïse desann nan twou la pou kò l, mwen p ap desann ansanm avèk li. Donk, jounen jodi an, Moïse Jean Charles ap atake m maten, midi, swa. Li pa, li gen esplikasyon pou l bay popilasyon an, li poko janm di popilasyon an poukisa yo entèdi l pou l pile sòl Etazini an pandan 5 ane k ap vini an la. Moïse pa janm di popilasyon an relasyon ke l genyen avèk Kabeyo. Moïse pa janm di popilasyon an ki lyen l genyen ansanm avèk katèl dwòg ki gen o Venezyela a ki rele Los Soles lan. Moïse pa janm di popilasyon an èske l konnen 2 Venezyelyen yo te arete ann Ayiti yo le 10 jiyè 2015 yo. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa sou kont Twitter li, li toujou ap poste foto l fè avèk lidè yo aletranje yo, men Kabeyo li menm li pa janm poste foto ansanm avèk li. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa yo te sezi laptop li avèk telefòn li nan èpòt Miami an e kisa ki te sou telefòn nan. Donk mwen m panse jounen jodi an, se Moïse ki gen kont a rann avèk popilasyon an. Moïse Jean Charles sa nou wè jounen jodi an, maten lè l sou radyo Karayib, tout moun konnen se yon moun li ye, epi oswa se yon lòt Moïse Jean Charles li ye. Se menm Moïse Jean Charles sa. Pou Jovenel Moïse ki te konn ap di prezidan menm si w wè m ap frape w se pou m ka toujou egziste, se menm Moïse Jean Charles sa ki kontinye ap di premye minis Ariel, demen maten m pral frape w non mwen pa bezwen okipe w, se pou m ka toujou rete nan lopinyon, se moun pa w mwen ye w pa bezwen okipe w menm si m ap pale. Donk mwen di popilasyon an pa okipe Moïse Jean Charles e Rosemila pa yon kriminèl, Rosemila pa nan tèt eskadwon lanmò, Moïse Jean Charles se manti l ap fè sou moun paske mwen menm m poko janm patisipe nan anyen wong nan peyi.